E zanmi m gen pitit tou. M oblije kite kay an m san lave pou m lave kalòt la. Labib di konsa se ede fèb. Frè se ede fèb ki pa kapab. Enben m oblije ba li. O m bliye mande ti patnè a non l wi mezanmi. E ti jèn eleman! Wi granparan. E vin pale silvouplè. O wi. Wi, men mwen wi. M te mande nou kòman w rele. O wi se vre, mwen menm se Mistè Dja, e ou granparan? Mwen menm se komedyen Tibwa, mwen se Ton Tibwa, ou konprann? Ton Tibwa, Ton Tibwa. Wi Tibwa, Tibwa plezi. Wi mwen se Tibwa. Se lòt bò m abite la nan Pòtal Woz. Woz vè elektrik la. Ah, ebyen, pa gen pwoblèm. M ap tcheke w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Wi, si w rekonèt li, di ou rekonèt li, granparan. Mwen, san sa, m ka fè l fè yon sèl avè rakèt la la. Paske m pa renmen moun ap fout tann mwen menm. Ki moun? Mwen wi. Lakay la abite, m pran ti dèyè blanch lan, nan lari m mete yè dòm anba sann dife lakay la, m pran levèl, m pran pòz eklere. Kounya la moun ou bezwen m fè pou ou la? Ki moun pou fè pou mwen? M vòlò w? Moun ou bezwen m fè pou ou la? Èske m vòlò w? Ou fè yon bagay granparan. Oh papa! Yo nève wi. Depi avan yè m pa manje. M pa bwè, m pa manje. Depi lè ekip la fin pran gòl, kè m fin kontan. Brezil fè gòl, m pran lari, m retire mayo sou mwen, m di a pa menm gen moun nan mwen menm. Lè m ap tounen, m tande Brezil pran gòl. Men drapo a m poko menm penyen drapo a menm. E mwen m se kalkile m ap kalkile, m wè kote m ap pral jwenn kòb pou m penyen drapo. Si m te jwenn yon lòt moun ta vann li, ekip la elimine. Èske m ka vann drapo a? E nenpòt moun m ta jwenn nan lari a la, ki ta vin pale m de bagay e koup di mond. Se swa m dole oubyen l dole. Men m yon travay m gen pou m fè pou yon moun. Bagay la tèlman fè m mal, menm travay m pa ka travay. M fè 120 minit m ap chofe Brezil. Brezil elimine. M al chèche zen nan Ajantin nan pita, m pa jwenn. Misye son pòv li ye nan lari m pou mwen nonm nan ap dòmi. Sa w konnen, lè m tande i gon fanm k ap vini lakay epi m di m ap rete tann li. Pa jwenn gas w ale. M di m ap rete tann li. Lè m tande, hi hay, hi hay, hi hay, hi hay. Lè m ouvè pòt m rantre, laponyèt granmoun nan ap bat. La ki? Laponyèt! Bon sa se bay manti, pa gen Ayiti pa gen lèt, jan bat lèt vann chè nan peyi sa la. Okipe. Jodi dimanch, m poko wè. E m poko wè jodi dimanch lan la pou manje. M ap fè direksyon kay kolòn m nan. Direksyon Kabran m prale la. Ekip an m pèdi. Ekip an m rete. Ekip an m bat yè. M Ajantin, m Brezil e m Frans. Bye! Bye! Ah! Syè, di sèl la kont wi. Ah! Kyèt, kyèt! Ki moun sa? Poukisa w ap rele m konsa? Bon, nèg sa chak dimanch li gen pi pase lakay m. Kiyès ki nèg la? Paske konnen se chak dimanch m bouyi. Papa w ki nèg la? Kiyès ki nèg la? Èske se papa w ki nèg la? Di m èske se papa w ki nèg la, bra? Bon, bitasyon sa, pou ou bitasyon sa ye? Kote w la, bra? Di m si se pou ou bitasyon sa ye? Kòman w ye la, konpè? Oh! La m k ap chode! Sa w gen? Oh! Nòmal. Oh! Sa k gen la? Kote w la? Oh, papa, w nan bèl kay nèf, oh. Se nòmal. Men son frekan w ye, bra jòjòl. Sa w gen? Ki dwòg ou fè mwen santi la, lèt veritab la? Kòman? Paske w an foutann. Ou pran grif ou pase nan zago m, ou fè mwen santi lèt veritab. Ou pa ka granmoun konsa chak dimanch ou vin lakay m vin da veritab. Se tout dwa m vin frite lakay ou kolòn an mouye. Dayè lè w t ap fwote lòt bra la, ou t ap fwote nan savann nan, ou t ap benyen nan sann dife. Se mwen ki te pou m te mete w an danje ou pran wi an. Enben kounye a la, lavi a chanje pou mwen. Wi papa ou gen bèl kay ou, wi ou gen bèl kay ou kounye a. Ki vle sa la vle di ke m pa ka vin la, se pa vre? Non. Si bagay yo pa bon pou mwen. Ou pa t wè sa w te fè m e li te fè m? Ah, wè nou Ayisyen. Kochon ye, ou ka. Oh, sa ye. Ou pa t wè sa ou te fè m, li te fè m. Ann nou pale byen. E, ou wè kòman ekip la pase, papa? Ki ekip ou ye menm? M Brezil, m Ajantin, e m Lafrans alafwa. Bon, on sèl moun ou ye epi ou tout bay sa. Brezil ale, m Ajantin, m Frans. M gen 2 ekip nan chanpyona kounye a. Bon, Bondye fè, mwen on sèl ekip m te ye, Bondye fè y ale. Ki ekip? Brezil. Ah, ou pa serye monchè. Ou pa, ou pa Ajantin. Kòman m fè m pa serye a? Bèl ekip. Gen bèl Neymar anndan li ka fè bèl jwèt. Eh, Neymar fè on gòl, sa pa jwèt non. Men gòl la pa gòl non. Enben, ay retire l non. Ay retire l. Pyè wi ki te kase nan gòl la. Boul sòti deyò, gardyen pran balon di gòl. Genlè w pa konn boul. Kòmsi w pa konn anyen nan boul menm? W pa t wè gòl a Messi yo te jwe a, gòl pènalite a? Kounya la. Gardyen pran nan deyò kan wi. Kounya la. Eh, kounya la ki. W ap bay chantèl la, si lam veritab m ap bouyi la, ou p ap jwenn ladan. Eh, Melidye, fon bagay. Melidye, m ap tou pote plent Melidye. Paske m wè w t ap rive nan sann dife, deyò a, lakay moun, m ta pou m te mete w nan jou pran m nan. Men jounen jodi a m vin lakay ou, kounye a se ou menm k ap repouse m. Bon, ban m pote w plent Melidye. Melidye al tenn poud pou mwen devan pòt kay m. Woy, mèsi Jezi! Anmwey! Mèsi Jezi! Ah, mèsi Jezi! Sa w te di, lòtrejou, lè Melidye t ap bat mwen lakay w la, sa w te di? Ou te di se kraze li te kraze m, men touye li te touye w. Se li te ba w yon poud, lakay m ou te vin krete, mwen menm, m te manje w ankò. Mwen menm bra jòjòl, la vin krete la kote mwen, chen m ye. Mwen menm bra jòjòl, si m te jwenn Melidye, m te fè 100 kout manchèt. Mwen k di w sa. Bondye fè w pa gentan jwenn Melidye. M ta fè Melidye 100 kout manchèt, mwen menm ki di w sa. Bondye ou ki te fè tansyon moute m la. E si w wè se la m ka pran plas Melidye. Non, si w wè, sa ye. Sa ye. Sa ye, sa ye. Sa ye, granmoun. Gade, gade ala ti bwa pyè. Gade yon ti baton mayi. M ta fè w kite frekan. Ou gade, Melidye fè byen. Wi, Melidye fè byen. Touye pou Melidye te touye l. Paske, m vin lakay li. Li premye mete m lakay li. Lè fini fè Melidye bat mwen. Touye pou Melidye te touye. Si m te jwenn Melidye sa, m ta fouke w anndan nan tchay. Tout deja bezwen yo. M ap fè mesye koupe pye li vin isi. Nou deja bezwen yo. Si lam veritab m ap bouyi grenn ap vin bezwen. Mwen ka fè nou rete sou moun. Bann visye. May chofe Ajantin. Ah, jere non. May chofe lòt ekip la ki t ap jwe Ajantin nan. M wont pi rèd. M oblije m bay vag. Ban m al fè travay yo te ban m fè. M wont wi. M wont. Ekip la pèdi pou ti kòch. Pou ti kòch ekip la pèdi. Ou ay pran mèt anndan dife lakay ou. Pou ti kòch li pèdi. Men kounye a, jodi dimanch la bay dèyè manje lakay a, li repouse m. Èske moun ka fè byen nan tan sa vre? Pou ti kòch li pèdi. Èske moun ka fè. Li pèdi pou ti kòch. Ah, sa ye ankò. Si m te jwenn li, m ta fè l. Hey! Dye swa louwe! Men nèg ki te m pyès mwen. Bon, kanpe la. E gason. E kanpe, kanpe la, kanpe la m pale avè w. E se ou k men Lydia, se pa vre? Non, e non, kanpe, kanpe m pale avè w. Mwen menm? Pye menm, se pa ou menm. Pye menm. E pa ti bwa sa? Wi, se mwen k ti bwa. Oh, ti bwa. Ɛhɛn. Mesye, kote w jwenn chapo sa? Men m pa gen, non. La. Si m pa byen gade w, m pa wè se ou non. Non, vèsyon sa m poko rive la. E alèk. Kòman w ye ti bwa? Se ou menm ki ta di m pyès mwen an? Men li di. Ou te jwenn bagay la, ti bwa? Hein? Ou te jwenn bagay la? Gras a Dye m pa pran nan bagay la. Non, e pa ki bagay? Bon zanmi nou ye ti bwa. Wi, bon zanmi, bon zanmi se. Men, Melidye, ou san règ anpil, wi, Melidye. Depi nan Galile nou zanmi ti bwa. Wi, nou zanmi vrèman. Se pa kounya pou nou ta gaye. Paske ou ay tann pyès mwen vre, ou ay tann pyès mwen. Tann pyès? Sa w vle m fè kounya, sa w vle m fè kounya. Se lakwa m t ap netwaye pou ou. Sa w vle, lakwa w t ap netwaye, sa w vle m fè w la? M wè devan gen yon ekip fatra, m t ap netwaye. Kisa w vle m fè w la, Melidye? Ti bwa m pa gen avè w. Kisa, non, ok, kisa w vle m fè w la? Ti bwa. Non, non, se pa ti bwa. Non, sa w vle m fè w la? Ou pa renmen vi m, jodi a m p ap renmen vi w, jodi a se dènye jou w. Fwa mande m padon la. Se bon zanmi nou. Depi nan Galile nou zanmi. E pou de zanmi m e bwè ken fout devan pòt kay w lan. M di w sa. Son fatra m te wè nan la, devan lakwa, m t ap netwaye pou ou. Adje! Men w ap mande m padon wi gason, paske mwen m pa konn nan grenn ak moun. E lè jou Melidye, si m te jwenn m ta fè w santi vre wi Melidye. Sa pou fè kouto sa Tibwa? Twòp vyolans! M ap gade. M deja gen pwoblèm deja Tibwa. Pwoblèm ki? Ou pa konn sa? Sa ye? Ou pa konnen Brezil elimine? A ki Brezil sa? Brezil fin elimine. May chofe Pòtigal. Pòtigal elimine pi rèd wi. Men mwen ankò may chofe yon ti ekip dèyè Ajantin. Ekip la elimine pi rèd wi. Sa vle di mwen se yon moun ki pap janm anpè menm non. Ou gen de pwoblèm nan mond lan. Enben, Melidye. Menm fèt la m pa konn kòman m ap pase fèt la. Ah, Melidye, m pa nan bay sa, m pa nan bay sa, Melidye. Dayè, dayè, te pou te manke de tchwen wi. Kòmsi w pap bliye ou menm? Sa m bliye a? Ou manje w te ban m oubyen? Se yon mal ou te fè m wi. Bon ti bwa sa w ap al fè ak kouto sa m ta renmen konnen. M pase pa gòjèt oswa mande m padon la jodi a oubyen m fon fen avè w jodi a la. Enben ti bwa e de bon zanmi nou ye. Nou pa ka nan diskisyon. Si w di pou m mande w padon, m pa gen pwoblèm pou m mande w padon. Kisa pou m fè pou m mande w padon? M pa bezwen konnen. Fè nenpòt sa w vle. Enben ti bwa, padone m. M pa met ajenou, m pa met ajenou. M pa pwofesè lekòl, m pa jezi, pa met ajenou devan m. Ti bwa. M leve, m leve. Mèsi, mèsi. E alèkile la, ou pa janm fè sa ankò. Non, m p ap fè sa. M ta fòse sa kout kouto la, wi ti gason. Mèsi, mèsi. Bon, e, m ap rive anba lakay la, m chanje de bèf an mwen la. Wi, ou mèt ale. Pa gen pwoblèm. Wi. Oh! Monchè, depi m konnen m rat, m resi pran nan pèlen. Ti bwa manke tchwe m la wi. Ah, e i wè m bay lanmen. Sa pa vle di m san may pou sa. E m, sa e fè m nan.